Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, kite yon mesaj pou nou, yon mo de ankourajman pou nou kapab gen plis fòs pou nou fè travay la. Ebyen jodi a la videyo n ap vin avè l pou ou, se videyo nou pral pale w de vil Curitiba. Curitiba li menm li sitiye li nan estado Paraná. Li se chèf lye depatman Paraná. Paske estado en pòtugè signifie depatman. Sa vle di la, e ou pral konn tout enfòmasyon de vil sa, e kijan travay peye, kijan klima a ye la tou. Paske se yon zòn ki fè fredi anpil nan Brezil, paske li sitiye l nan sid Brezil. La fè fredi anpil, Curitiba. E la, lè gen fredi, se tankou ou te an Ewop, ou te tankou ou te Etazini tou. Paske la, ba yo pa jwe menm. E fò m di nou, se yon vil tou, moun yo la Curitiba, ou gen dwa ap mache nan lari a la, w ap di moun nan bonjou, yo pa reponn. Paske yo di moun sa yo gon ti sans rasis lakay yo. Se pa manti, se vre. Ou menm ki Ayisyen, si w rive nan zòn sa a, ou wè moun pa kouri ap monte sou moun, ou pa konn moun nan, pou ap di l bonjou ba, yo p ap reponn ou. Sitou pou moun ki japonè yo, moun sa yo, yo prèske pa bay moun regle anyen pou yo. Sa vle di, pataje videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè, epi lè sa a n ap wè ou renmen sa k ap fèt la. Baw! Lá, o que significa Curitiba, Paraná? Curitiba é uma palavra de origem guarani. Guarani an se yon seri de mo endyen sa yo ye tou. Curitiba quer dizer grande quantidade de pinheiros, pinheiral, na linguagem dos índios. Sa vle di nan lang endyen yo se Curitiba, paske nan zòn sa toujou gen anpil endyen e menm Londrina tou. Gen yon seri de zòn lè w ale nan w ap jwenn kasik, w ap jwenn tout moun sa yo. W ap jwenn yo pa pil pa pakèt Brezil. Ou ka toujou fè vizit nan zòn kote gen endyen yo. E moun sa yo gen nan yo k frajil tou. Gen zòn ou ale moun sa yo pa abitye avèk moun menm menm menm. Pou w kapab antre la fòk ou mande pasaj. Curitiba se kapital eta Paraná, nan rejyon sid Brezil. Curitiba gen plizyè espas pou fè pèfòmans tankou Opera de Arame. Zòn Curitiba se 432 kilomèt kare. Elevasyon la tou se 935 mèt. Apre sa nou genyen kòd zòn Curitiba. Lè yo di kòd la, sa vle di se DDD, DDD, Curitiba se 41. Men si w ap fè yon apèl long distans, le pli souvan yo toujou mete plis 55 41. Apre sa ou mete nimewo telefòn nan. Apre sa, popilasyon metwopolitèn Curitiba se 3 400 100 abitan Curitiba genyen. Apre sa, nou genyen Mize Oscar Niemeyer, ou ka di Mize do Ouro. Pa egzanp, e Curitiba, lè w di saneamento, e an kreyòl signifika asenisman. Fò m di w se yon vil ki gen yon bon asenisman. La ou viv byen. Le pli souvan tou, gen anpil moun ki kite lòt rejyon ki vin viv Curitiba, tankou moun, anpil moun ki gen kòb, anpil touris tou. E Curitiba se yon vil ki vrèman pla. Lè fini, gen anpil moun yo itilize bekàn. La transpò a byen nòmal. Ou jwenn plizyè konpayi transpò, bis, tren, metwo, bagay sa yo. Curitiba, anpil moun itilize bisiklèt. Bisiklèt la paske la vrèman plat tou, gen anpil moun se bisiklèt yo itilize. Moun nan sot travay yon 5 kilomèt, 10 kilomèt, 20 kilomèt tou. Le pli souvan anpil moun pwofite fè, gon bagay ki rele pedalada, pedal. Sa vle di moun nan pedale pou l kapab al travay, lè l ap vini tou li pedale. Le pli souvan gen anpil travay, gen anpil travay Brezil, tout travay yo tou gen douch, yo tou gen tout afè yo, moun nan kite inifòm ni nan travay la. Swa gen moun ki mete yon bag nan do yo pandan yo sou bekàn nan, y al avèk inifòm yo, lè yo rive yo benyen, yo fè tout sa, fè tout bagay ijyèn yo. Apre sa, yo met rad sou yo, yo travay. Lè yo fin travay, yo fè menm jan ankò. Gen moun ki benyen, paske gon kote m ta travay, lè m prale, lè m ale nan travay la, m ale, tankou nan lopital la tou, m konn ale, lè m ale sou bekàn nan lopital la, mwen rive nan travay la, m rive yon inèdtan avan, oswa meia hora, Men ahora e 30 minit avan. Tankou la, moun yo poze kesyon, yo di, poukisa Curitiba se yonn nan meyè vil ki genyen Brezil pou viv? Ebyen, IDGM nan, sa se yon bagay gouvènman menm, yo toujou fè estatistik nan chak vil nan Brezil, pou yo wè Brezil pami 10 vil, kiyès ki klase an premye, an dezyèm, an twazyèm. Ebyen, Curitiba 2021, li te klase an katriyèm vil pou viv pi byen. E fò m di nou, Curitiba se yonn nan kapital Brezil tou, paske li menm se chèflye Estado Paraná. Ebyen la ou kapab viv alèz, yo gen yon saneamento ki byen òganize. Saneamento se asenisman, apre sa yo genyen yon sustentabilidade ki se dirabilite. La a, yon moun ou ka ale Curitiba, w ap viv alèz. La a, ou mèt kè sote tou. La a pa gen anpil banditism. Lè m di banditism, tankou lè w pran Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba se yon vil ki vrèman trankil pou kapab viv nan Brezil. Gen anpil Ayisyen k ap viv Brezil, sitou Curitiba, yo pa t janm konn sa. Fò m di nou, Curitiba, yon moman li te kapital Brezil, lè m di kapital Brezil la, kapital jeneral, tankou li te chèf Brezil nèt an jeneral, kounye a la n ap di se Brasilia ki kapital Brezil. Ebyen, ane Curitiba te kapital la, se 24 mas a 27 mas 1969. Pandan 3 jou, Curitiba te kapital Brezil. Rezon pwopagann politik, paske sou rejim militè ki te genyen an nan ane sa a, yo te jwenn Curitiba se yonn nan vil ki pa t kont gouvènman e diktati a. Paske Brezil te gen anpil diktati tou, bèt fewòs, bat moun, pa gen afè bagay jounalis pale sa yo vle. Yo te konn bat moun anpil bagay, men Curitiba se yonn nan vil yo te ret net, yo pa t ni kont ni pou. E sa k fè gouvènman ki t ap dirije nan moman sa yo te fè kapital Brezil pandan 3 jou la. Apre sa, lòt nèg ki te vin antre yo te vin chanje rejim sa. Enben, se sa k fè Curitiba gen anpil enpòtans istorik nan zafè Brezil. Ou menm k ap viv Curitiba, ou menm k ap viv Brezil, ou ka toujou al vizite vil sa. Se yon bèl kote li ye, la pla anpil, la gen anpil plaj tou. Menm si plaj yo yon ti jan deyò vil la. Men la gen anpil restoran, gen bon travay la pou kapab fè kòb. Sou zafè travay Curitiba. Curitiba, kòm se yon kapital li ye, bagay yo pi chè. Pa rapò avèk yon lòt vil, yon ti vil, Curitiba, nou te ka di se menm jan avèk Rio de Janeiro, São Paulo, Brasilia, Fortaleza. Paske nan kapital Brezil yo, bagay yo toujou pi chè, transpò, tout bagay sa yo, paske gen plis flux. E se sa k fè, lè yon moun ap fenk vin Brezil, konsèy m te ka ba ou, ale nan yon ti vil ki pi piti yo, pou kapab demare, apre sa w a pral rete nan yon gran vil pou kapab eksploze nan sa w konn fè yo. Men pou travay Curitiba, gen anpil gwo restoran, anpil gwo restoran ki peye byen, e le pli souvan lannwit tou, gon seri de restoran ki fè lunch, sandwich, paske Ayiti nou pa abitye a bagay sa yo, tankou gon restoran k ap fè sandwich, bagay, men yo rele sa yo lunch. E moun Brezil renmen manje lunch anpil lannwit. Epi tou nou gen bagay restoran japonè, bagay sa yo. Yo pran anpil moun nan travay. Men, yon moun k ap viv Brezil, konsèy m te ka ba ou, pito travay nan restoran brezilyen, oswa pa travay nan restoran japonè, paske japonè yo vrèman di, e yo fè moun yo pase anpil mizè tou. Yo fè w travay anpil, japonè yo. Paske moun sa yo, yo plis kwè nan fè moun redi ke gon bon amizaj nan travay la moun nan. Ebyen, apre sa, nou genyen otèl tou, anpil gwo otèl Curitiba, otèl 5 etwal. Ou kapab travay nan otèl sa yo. Men le pli souvan, fòk ou gon moun ki nan zòn nan ki pale pòtigè deja, paske yo toujou pran moun ki pa pale pòtigè. Men ou menm ki pa tande anyen, yo gen dwa ap fè entèvyou avè w, yon seri de bagay. Men lè w gon Ayisyen oubyen avè l ki al avè w nan entèvyou, gon seri de bagay y ap pral di w, lè sa a li toujou pi bon pou ou. Apre sa, gen travay limpeza. Limpeza se netwayaj. Yo pran anpil moun tou, yo pran anpil Ayisyen. Apre sa, nou gen kèk konpayi poul Curitiba tou, yo pran Ayisyen. Paske m te gen plizyè moun m te byen avè yo Ayisyen. ayisyèn, yo t ap travay nan restoran, paske yo te konn peye yo byen. E yo te konn lwe kay pou moun tou. Se kounye a la yo pa fè bagay sa ankò Brezil. Gen anpil konpayi, yo te konn al chache w São Paulo, lè yo rive avè w nan zòn nan, se yo k peye kay pou ou, limyè, tout bagay. Men kounye a la, kòm vin gen twòp etranje, yo pa fè bagay sa ankò. La a, se pandan m ap fè videyo a, m rive yon kote, bagay sa m renmen bwè l anpil Brezil, bagay sa rele caldo de cana. Dlo kann, ji kann tou. E m pa konn wè, m prèske pa wè bagay sa yo Ayiti. Le pli souvan ou jwenn yo nan moulen kote moun yo konn fè rapado. Men Brezil nan tout lari, tout vil nèt nan Brezil ou jwenn bagay sa yo. Caldo de cana, se yon bagay ki bon anpil. La m te chita m achte yon kèp yo pou m te bwè, pou m te kapab desann chalè a. Ase se yon bagay natirèl li ye, yo mete sitwon oswa anana. Si w vle l a sitwon, yo mete sitwon. Si w vle anana, yo mete anana. E si w vle l konsa tou, yo ba ou l konsa. Se yon bagay ki bon anpil. Lè fini gen anpil moun ki renmen bwè li avè, yo manje pate, apre sa yo bwè li. Li bon anpil. Men ni. M te fin achte, lè m fin achte, misye vin remete ankò. Vin remete pou mwen ankò lè sa a. Santi m pi kontan. E se sa m ap di nou la, w ap gade yon seri de moun k ap pase sou bisiklèt. E Curitiba, moun sa yo, yo plis al travay sou bisiklèt. Ay, yo gen, yo fè pi rapid. E yo pa depanse tou. Gen moun ki pran katon bis yo ba yo nan travay la. Yo vann li avèk kèk moun ki gen travay. Paske gen yon seri de moun ki gen travay, yo pran katon an, y achte l nan men w, apre sa yo pase l avèk yon moun k ap travay avè yo, ki vin sou bis. Paske se yon bagay ou fè kòb ladan tou, paske se pasaj la, lè yo di pasaj, sa vle di se kòb ou peye pou w kapab monte nan bis la oswa tren. Si l koute 4 reais, yo menm y achte l nan men w 2 reais 50 oswa 3 reais. Yo fè yon real sou sa achte a, paske si y al achte l nan men leta tou, y ap depanse pi plis. Pou afè kay, pou afè kay Curitiba, pou afè kay, kay chè anpil, kay chè anpil, sa pral depann nan ki zòn ou vle rete, nan ki ri tou ou vle rete, paske nou konnen gen anpil katye rezidansyèl ki gen anpil moun rich Curitiba. E lè w fenk rive nan zòn sa yo, ou pa ka al lwe kenenpòt kote tou. Fò w chache konnen kote pou w lwe. E kòb w ap touche a, li pa anpil. Lè sa a, fò w lwe kay, fò w peye dlo, fò w peye limyè, fò w achte gaz pou fè manje, fò w mete manje nan kay la tou. Kòm travay yo bay yon katon manje, se pa tout travay ki bay li. Men lè sa a, fò w pran anpil prekosyon pou konnen kote w ap lwe. Paske gen moun ki konn ap poze kesyon, konbyen kòb ou ka lwe yon kay? Gen kay tout pri, ou ka jwenn yon kay 100 reais, 200 reais, 300 reais, 400 reais, 500, 600, 1000 reais. Gen kay ou ka lwe Brezil 10 000 reais. Sa pral depan pòch ou. Men fòk ou konnen ki kay ou bezwen, w ap jwenn kay tout pri. Se yon bagay m pa tankou m pa renmen lè moun yo di konbyen kòb ou ka peye yon kay Brezil. W ap jwenn kay tout pri. Tou senpleman, ou sipoze konn nan ki zòn ou pral rete, nan ki barrio ou pral rete, nan ki ri ou pral rete. Paske chak kote ki gen lopital, makèt, kisa ankò, famasi, lekòl, yo toujou ap di zòn sa yo pi chè. Paske menm lè w al lwe kay nan men yon Brezilyen tou, depi se kote gen makèt, kote gen lekòl, famasi, tout bagay tou pre, yo di, a, la gen famasi, gen pwen ke bis, gen tout bagay, e sa k fè yo lwe moun kay la pi chè. E sa k fè si w ap lwe kay yon kote Brezil, toujou chache yon kote, bagay sa yon ti jan 5 kilomèt yo, paske depi yo tou pre, y ap lwe kay la pi chè. Machin sa yo n ap gade la, se machin polis militar Paraná, PR, Paraná. Men le pli souvan, tout Brezil, chak zòn ou rive, chak depatman ou rive, machin polis yo gon koulè. E polisye yo gon inifòm diferan. Tankou si w pran Curitiba, avèk São Paulo, Rio de Janeiro, w ap jwenn polisye sa yo, yo chak genyen yon inifòm diferan. Machin yo tou, pa gen menm koulè. Se pa tankou Ayiti, tankou depatman Sant, depatman Latibonit, depatman di Nò gen menm inifòm a tout peyi a, non, Brezil li diferan. E sa k fè yo di Estado Paraná, Estado Piauí, Estado de Santa Catarina, chak zòn sa yo genyen inifòm pa yo. Abòne, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, di sa w te renmen, sa w pa renmen. Lè fini, gen anpil moun ki mande m videyo pou m fè pou yo, yo di m men sa pou m fè. M ap vini sou nou, nou mèt tann mwen, m ap rive sou nou. Pa bliye pataje videyo avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou, yon moun k ap viv Brezil, yon moun ki gen pou vin Brezil pou kapab wè tout enfòmasyon yo. Baww!